Ou se tèt ou se bouch ou se ti an patikilye mwen love ou. Fò konnen ou se yon fanm. Yo, Yo, Edi, ki la men ka fèt nan? Ou anfòm? Yeah, ou konnen men. W ap fredone ti mizik ou la menm. Yeah, demen m pral fè studio, ou konnen m ap prepare bagay yo. Nou ka travay byen, ou wè. Enpòtan, m ap byen lage la, w ap. Alèz, alèz. E ou menm? Byen lage sou beat la. Kote w te ye la menm? Monchè, m te lakay la la, men m te yon ti jan ba menm, m t al pran yon bagay met nan vant lan, ou konprann? Ah, ou t al jere vant lan? Ah, monchè, ou konnen, enpòtan, m te ba menm. Di non, kòman aktivite yo ye menm? Talè, talè, talè. Oh! Estènen sa, e pa nenpòt moun ki ka fè l non, baz. M pa kache di w, sante Big Bang. Monchè, bon m di w m santi m pran, monchè. Sante, sante, baz, sante. Yo, sa k ye la? Yo, apye l ye pou le moman sa, baz. Sa k ap fèt? Nou la, ye. Anfòm? Sa k regle menm? Monchè, nou la. Sa cho, menn. Chalè, menn. Gade nèg. Sa? Respekte w, papa. Ou gen kowona, eh? Kyèt, sanble sa. Beng, beng. Bon, nou wè kiyès ki la, Eddy Grant. E m sot lage yon bèl ti bagay pou nou la. Sa n panse, hein? E bon, an men on sèl bagay pou nou fè, pa neglije abòne avèk chanèl la. Lè w abòne, ou ankouraje m travay plis pou ou. Ou konprann? E w ankouraje m travay pote pi bèl bagay pou ou toujou. Pa neglije, se pou nou m ye. Tèt frèt wi.